Matyas. Ah, m ta fann ou. Ah, Ton Milo. Oh. Milo, kòman sante a ye? Kòman nou ye? M konnen nèg la. E m pa tande nou menm nan. Ah, nou la. Pa ba w vizit. Nou la. Ah, move lavi k ap bat nèg. E sa ye, bon. Ya di vre, pè. Ah, monchè, bagay yo pa bon menm nan. Eh, genlè w pa ale nan jaden jodi a? Ah, m pa ale non, paske m pa santi kò a menm nan. Ah, wi. Yeah. E, ou pa gen dlo la? Ah. Eh, pwoblèm bay sa, pwoblèm dlo a la ap anvayi nou la, wi. Ah, tèt chaje, wi. Yo pa bay tiyo. Ah, pa gen tiyo menm nan. Ah, tèt chaje. E depi nou rive nan mwa sa la, menm yon pwoblèm dlo. Nan peyi a la. Monchè, m pa konprann menm non, frè. Ban m retire pou mwen, m santi a pa bon. Ah. Okipe a. M mèt antre, wi. Ah. Ah, gade, ou pa gon ti bout sitwon anndan? Sitwon? Wi. Men m gen, m gon de twa. Ah, ou mèt lage yon ti bout sitwon ladan pou mwen. Tou mete yon ti sik ladan pou mwen tou. Ayayay, monchè, non, non, non. Si se dlo sik ou bezwen, se ou ta di m se dlo sik ou bezwen. Ah, men Ton Milo, m pa ka pran dlo frèt la nan non. Se dlo te bezwen, men pran dlo, pa ka fè granmoun nan fè jojo konsa. Hein, ou konnen sante m pa bwè dlo, Ton Milo. Epi yo koke yo mètdam. Ay. E jan m di w la, si te gen ti bout sitwon, ti sik la, ou te lage ladan. Men, e bagay, nou pa ka fè granmoun nan sa. Ou mande m dlo a, ou pa t menm bezwen dlo a menm. Ou konn dlo a frèt. Les paroles sont beaucoup. Ou te ka mete yon bagay ladan pou mwen. E tout sa li pa konprann. Ah. Dlo pa byen desann la. M pa ka bwè dlo frèt la mwen. Oh, e te chofe a yon ti sik. Wi. Ay, Ton Milo. Mezanmi, Ton Milo, nou pa wè non. M konnen sa. Kòman matant ou ye anba? Ou konnen yo la, y ap apwouve nan Biden, lè se rete ou rete ou wè yo disparèt. Ou rete ou wè yo, fè ou pa dosye yo te la, ou pa t la, annik ou rete ou wè yo disparèt. Ah, m konnen, Ou konn ti dam ki ret anba Ton Milo. Ti dam wouj la. E, ki ti dam li ye? Li konn lave pou ou. Li konn lave pou ou. Pafwa, li konn al nan jaden, ou konn bay. Dènyèman, m te vin avèk yon bannann, li te di se ou ki te ba li nan jaden anba. Oh! Oh, l al nan Biden, wi. Li pa dwe sa. Li pa dwe sa, l ale. E li ki vòlè krèm Ton Milo anndan. Oh, sa, wi. Eh, non, nou pa rive la. Sa vle di lè l ale nan Biden, li pa vin di mwen sa. Di sa, Ton Milo. Moun yo ye konsa, wi. Annik ou te wè yo la, yo disparèt. Ou konnen tou, moun yo pè pou Majò Dren, paske ou konnen peyi a pa bon, yo pè pou Majò. Bon, Ton Milo, pandan m ap vin la, m pran sant yon poul anwo, bò kay vwazin nan anba la. Genlè li pa voye manje pou ou. Chè, bagay sa, m pa rete. Ou konnen granmoun nan pa rete sou manje vwazinaj. Si yon moun pa pote yon tripotay pou ou, ba ou, ou konprann? E moun sa pa vle w mete w nan zen. E kijan w t ap reponn? Men si yon moun ap ban m tripòt, tout tan l ap pale, m ap plenn, m ap di, wi. Enhen. Ah, monchè, ou pa vini dwat, ou pa fè, ou pa kòmante, pou pa mete w nan zen. Ou di wi, ou plenn, gen nan ou di, mhm, ou souke tèt ou. Ok. Wi. Yeah, Ton Milo. Wi, wi, Ton Milo, ou pa konn Desibon? Desibon, m tande yo di se li ki te vòlè kabrit a madanm nan anwa. Mwen m pa konn si se vre, m pa konnen si w konn sa. Eh, mwen menm, m pa konnen. Eh, m pa konnen bagay sa yo non. Eh, se pa premye fwa di vòlè tou non. Ton Milo. Ba se gen bagay ou t ap konnen. Moun nèg ankò k ap koupe jaden, bannann nan jaden moun ay vann nan mache a anba. E nèg Ton Milo konn voye achte jilèt pou li a. Ki jilèt ou konnen li konn pot pou ou, Ton Milo? Jilèt ki fin fèt deja. Jilèt ki fin fèt deja. Ou pa toujou ranmase yo. Se yo menm li pot pou ou. Li pa achte jilèt nèf vre non. Wa wè nou nan difikilte pou ta bay yo. Bon, madanm anba, pye l lejè pase. Se tripòt. Ou pa dèyè madanm vwazen an, je plat nèg an. Se jilèt li. E li gen lè pran nan kòd wi. Li ka pran nan kòd. Oh, ay gade non. Li ka tonbe nan kòd, ay gade. Wi. Kenbe kò w, pè a. Ah, pa bezwen pè non. Ah. Li ka renmen manje, li pa vle ban nou. Ah, granmoun sa ta pa renmen manje sere nèg. Granmoun sa yo pa janm fin gen manje anndan kay la. Epi w wè tout kwen kay se manje wi nèg. Talè, ban m fè yon koudèy, ou pa t wè anndan? M wè monchè, se paske m te wè fè m te vini nou la pou nou te ka Gade, gade. Matyas, gade yon nich mango. M pran sant mango a depi lè m. Ou konn sa w fè? Ou mèt kanpe la. Kanpe la pou veye. Depi w wè l, fè m siy. M ap pran, m ap ba ou. M ap pran, m ap ba ou. N ap mete nan pòch an nou. Depi l parèt, n ap tou ale, n ap di nou pa rete n ale, n ap ale ansanm avè l. Veye. Veye, veye. M pa p antre nèt, m pa p antre. Non. Pou si vin parèt, m ka fè rapid. Si nou bezwen fè yon demake, wòch la ka enpeche nou. Apre sa, n a mete nan plas li. Rapid men. No, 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 no. Ou wè, ou poko wè l ap vini non? Matyas! Matyas! Vòlè kase kou a wi! No, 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 no. Oh, wow, wow, wow.